M salye nou. M t ap di anpil bagay. M ap travay la, m kanpe pou yon 5 minit. Yè swa, m resevwa anpil mesaj. Anpil zanmi k ap kriye. Vous savez quoi? Tout sa w fè nan lavi w, aranje w fè l byen. Tout sa w ap fè, fè l byen. Poukwa? Paske byen ap toujou triyonfe sou mal. Menm si w wè mal ap souflete le byen, mal ap pike le byen, mal ap pyetine, pyafe, imilye le byen, men le byen triyonfra toujou. Tout sa w ap fè, fè l avèk kè. Tout sa w ap fè, aranje w pou gen maksimòm de verite ladan l. Ou tout bay manti. Men, manti, on di mansonj, p ap janm gen laviktwa sou laverite. Le mensonge peut prendre un siècle, une décennie, je ne sais pas. Kèlkeswa tan mansonj lan pran, l ap pyafe sou laverite, men to ou ta, to ou ta, laverite triyonfra. M salye nou tout. Yon segonn. Bonswa tout moun, non pa m se Mimi Laplante. Mwen vle voye mesaj sa pou papa m Hervé Laplante, ke tout moun konnen sou. Anpil tan pou m panse sou sa, pou m te fè mesaj sa pase. E mwen te vle make sure ke m ap pran yon bòn desizyon. Mimi ki te la an 2018 lan, se pa li ki la jodi an, an 2023. Mwen fè anpil erè kòm yn jeune fille. Olye pou m regrèt de erè mwen yo, mwen kite yo aprann mwen e mwen kite yo pèmèt mwen grandi. Mwen konnen papa m se yon moun ki trè rankinye and so am I. Men timoun pa janm gen rezon devan paran yo. Mwen sonje an 2018, mwen te pran yon movèz desizyon. Yon desizyon ke mwen jije tèt mwen anpil pou li. Mwen bat tèt mwen anpil pou li. Mwen kondane tèt mwen anpil pou li. Mwen pa kwè gon moun sou latè ki ka jije m plis pase m jije tèt mwen. E l te pran m yon bon ti bout tan avan m te padone tèt mwen. E menm si yon moun ta mete zam nan tèt mwen pou m ta komèt erè sa, m p ap fè l. E se avèk matirite ke m vin aprann ke sa m te fè a pa t byen. Yon mo ki toujou di, rad sal lave an fanmi. E mwen aprann de sa anpil anpil. Papa m ta renmen pou m monte entènèt lan pou m mande l padon. Men m pa kwè se ou ki pou ta di m kijan pou m mande w padon. Paske se pa ou k te di m monte entènèt lan pou m te fè sa m te fè an. So mwen panse m gen ase matirite pou m konn kijan pou m mande w padon. M ap mande w padon pou sa ki te fèt an 2018 sou entènèt la. Men m p ap mande w padon pou sa w te konn fè m, pou mo blesan ou te konn di m, pou imilyasyon, pou imilye m ou imilye m, pou rejte m ou rejte m, pou doute ou doute m. E m ap di w mèsi pou tout sa ou te konn fè pou mwen, tout sa ou te konn fè pou mwen nan lavi m, tout sakrifis ou te konn fè pou mwen. M p ap janm bliye yo pou jiskaske m al anba tè. Sa ki te fèt la, ou pa t merite sa de mwen. Ou te merite mye. Ou te yon papa de tout cœur. Ou te yon ewo pou mwen. Tout sa w di te bon pou mwen. Tout sa w fè te pafè nan zye m. Papa m te konnen Kanada, papa m te konnen Ayiti an. Se pa li ki la jodi a. Dènye papa mwen te eksperimante, se pa li m te konnen Kanada avèk Ayiti. Papa Ayiti m te konnen an, papa Kanada m te konnen an, se te yon papa ki te dou, yon papa ki janti, yon papa ki te kwè nan mwen, yon papa ki te konn ban m valè, yon papa ki te konn fè m santi m moun. Wi, mwen fè anpil erè. Mwen rekonèt erè sa yo. E se erè sa yo ke mwen itilize pou fè m devni fanm ke mwen ye, jèn fanm ke mwen ye jodi an. Mimi ou te konnen ki te konn ap fè w pale anpil, ki te konn ap fè w fache an, se pa li ki la jodi an. Fò w ta rekonèt mwen ankò. E mwen t premye fwa w papa. Se mwen t premyè pitit ou. M ap toujou renmen w. Pa gen anyen w ka di, pa gen anyen w ka fè ki ka fè m rayi w. Malgre tout erè ou te konn fè, tout mo blesan ou te konn di m, tout sa ou te konn fè m, m te toujou wè w kòm yon papa, le meilleur père. M te konn toujou wè w kòm yon papa ki pafè. Pa gen anyen ki te ka fè m panse otreman de ou. M ap mande w padon dèske m pa t pitit fi pafèt ke w te vle m ye an. M ap mande w padon dèske tout sa m te konn fè pou m fè w fyè de mwen, li pa t ase. M ap mande w padon dèske m pa t janm ase. M ap mande w padon dèske w te fè m avèk yon ti malerèz ki se manman m Fara. Enben jodi an, mwen leve manman m atè an. Mwen fè li fyè. Mwen konnen jodi an li fyè. Li avèk anpil dlo nan zye. An konklizyon, pou m fini, mwen fè 10 an nan peyi an san papye. Enben mwen goumen, mwen goumen jiskaske m bay tèt mwen papye. Mwen kenbe dinite m wo. Mwen kenbe karaktè m. Enben jodi an, mwen gradye kolèj, papa. Le 27 janvier 2023, mwen gradye kolèj. Mwen fyè de tèt mwen. Mwen pa t janm sispann goumen. Mwen pa t janm sispann kwè. E mwen espere ke ou fyè de mwen tou. E menm si ou t reponn, menm si ou pa ta reponn, sa va. Omwen mwen retire chay sa sou do m. E mwen ka kontinye avèk lavi an. E m ap tou pwofite di tout moun ki te kwè nan mwen, tout moun ki pa t vire do ban mwen, tout moun ki te kanpe avè m, menm moun ki pa t rekonèt mwen, ki t ap defann mwen, ki te kanpe pou mwen, m ap di nou yon gran mèsi. E mesaj sa m te vle pase. Mèsi. M pap di gran choz. M pap di gran choz. M ap di yon sèl bagay. Si Midji bezwen padon m, yon sèl bagay l ap fè. M soufri anpil de sa. Manman m soufri anpil, fanmi m soufri anpil de sa. J'ai beaucoup souffert et je souffre encore. J'ai beaucoup pleuré. J'ai caché mes pleurs. J'ai camouflé mes souffrances pendant plusieurs années. C'était ma fille chérie. Se te pitit mizè m. Se yon pitit m te fè a de po bouda m. M te a de po bouda m. M pa t gen mwayen. J'avais tout assumé. J'avais abandonné mes études universitaires pour ma fille. J'ai failli être un criminel à cause de ma fille. J'ai beaucoup souffert. Ma famille a beaucoup souffert. Midji te deklare sou rezo sosyo, mwen gen yon zanmi, li di ke mwen gen yon zanmi ki te vyole l. Li di ke mwen te konnen. Se pi gwo mansonj. Yon pitit, lè m blese, lè m respire, se pa suè, se pa san, se lanmou. Se lanmou. Tout lanmou m se te pou pitit mwen. Avant d'avoir mon pardon, je vais te le dire aujourd'hui et devant la face du monde, je vais te dire quoi. Ou te deklare m gon zanmi te vyole w. Ou di gon zanmi m ki te vyole w. Que la vérité soit rétablie. La vérité doit être rétablie. W ap di m èske se vrè ou se manti? Et je jure sur ma foi de Kabbale, sur ma foi des esprits ancestraux. Je jure sur ma foi. Si c'est la vérité. Kèlkeswa moun nan, peu importe se papa m, frè m, nenpòt moun sou latè a, si l te vyole w tout bon, m ap tiye moun sa. Et que le monde soit mon témoin. W ap monte sou rezo, w ap di èske se vrè ou se manti ou t ap bay. Si se manti, w ap di se manti. Si se verite, ke w bay verite. Ke kèlkeswa moun nan, si w konnen w te vyole pitit mwen, m ap tiye w. Ke lapolis, ke kèlkeswa sa l ye a, en prenne acte de mes déclarations. L'honneur de ma fille doit être rétabli. L'honneur de ma famille doit être rétabli. Je niaise pas avec ça. M pa jwe ak sa. Si yon moun te vyole konfyans mwen, yon moun te vyole konfyans ou, yo te vyole ou, m bezwen laverite. Anvan ou gen padon m nan, je dois connaître la vérité. Je suis prêt pour ça. Kèlkeswa sa m posede, m ap bay li pou m detwi moun sa. Je répète, kèlkeswa sa m posede, e sa m deklare nou la, m gentan pale a fanmi m de sa. E pèsòn pa ka kanpe m. Pèsòn p ap ka kanpe m. Èske se vrè? Eskize si m pa ka gade nou paske je souffre. M se yon nèg ki trè solid. Si m pa t solid sikolojikman, m t ap detwi. Manman m soufri anpil. M gon ti fi ki pral gen 13 an an mas. Angie. Angie toujou ap mande pou gran sè l, li ta renmen, li ta renmen nan la, li ta renmen gran sè l nan lavi l. Pa gen pwoblèm. Nou divize. Men lafè pou pitit mwen, m sakrifye lavi m pou moun ta panse w vyole pitit mwen pou w ap viv anpè. Pa gen bagay konsa. Sa pa gen dwa janm fèt sou latè. Avant que tu puisses avoir mon pardon, la vérité doit être établie. M p ap di anyen. J'attends la vérité. Si w poko prèt, pran ton tan. Paske, si c'est la vérité, il y aura des conséquences. Des conséquences fatales. Et je jure sur ma foi, kèlkeswa kote moun nan ye, je donnerai tout pou m fucked up moun sa. M p ap di anyen ankò. M ap fè wout mwen, m kontinye travay. Mèsi tout moun.